Nan videyo jodi a, nou pral montre w yon aplikasyon k ap pèmèt ou jwenn hashtag ki pou fè paj Instagram ou mache, oubyen tou paj Facebook ou mache, sitou lè ou jwenn yon shadow ban nan men Instagram. So, pou moun ki pa konn sa k rele shadow ban nan, shadow ban nan se si ke ou fè yon post ki pa gen rapò avèk kominote an. Tankou ann di ou post yon bagay ki gen vyolans, ann di y ap bat yon timoun oubyen tou yon moun blese. Imedyatman ke post sa pa gen rapò avèk paj lan, imedyatman ke wobo an wè post lan, yo pral ba w chans pou revandike videyo an, tankou pou appeal videyo an, pou submit yon review. So, si videyo an pa gen okenn vyolans, se ta yon mistake ke wobo an ta fè, li ta retire videyo an pou ou, sa rele strike. Ou kapab tankou revandike pou videyo an. So, Instagram li menm pral verifye post lan pou wè èske tankou strike ou pran, èske li merite pou gen strike sa, oubyen si post lan pa gen okenn vyolans ladan, y ap anlve strike lan ou gen nan post ke yo te retire pou ou. Men an menm tan tou, w ap still gen shadow ban. So, gen moun ki shadow ban pou 6 mwa, pou 9 mwa, pou 1 semèn. Sa depan de ki valè koze ou te poste nan Instagram nan tou. Dezyèm pati, ou kapab shadow ban si toutfwa si w fè 10 post pou jounen an, ou use menm hashtag lan. So, hashtag yo kapab fè w shadow ban tou. So, m pa kwè yon moun t ap renmen shadow ban paske shadow ban nan vrèman pa bon. Bon Detay TV. Non pa m se Larry Eli, pa bliye ou sou chanèl Bon Detay TV kote ke nou la pou nou kapab ede w grandi enfliyans ou. Whatever sa ke ou pa konnen, nou la pou n vin ede w konprann li e konnen kisa ki li. Gen bann bagay ki tou piti ki pa menm rann kont e ki vo yon pakèt bagay. So, se la nou la pou nou kapab ede w pou grandi enfliyans ou sou entènèt lan. Note byen, li gen yon pati ki peye nan aplikasyon an paske nou konnen tout bagay ki gratis, yo pa janm ba w full aksè an. So, si toutfwa ou menm pòch ou bon, ou kapab peye pou aplikasyon tankou 4 dola pou semèn nan oubyen tou, epi aprè ou jis cancel paske yo ba w aksè pou cancel li whatever lè ke ou ta vle. Ann al rale telefòn nou, nou prale nan hashtag expert. So, ou pral rale telefòn nou, w ap make aplikasyon sa ki rele hashtag expert. So, n ap ouvè, bon, la l di w kontinye nenpòt lè ke w vle. Bon, la n ap pran lòt plan, ok? Lo, la, nou p ap pran pri sa, paske sa ap twòp pou nou. So, n ap pran 4 dola, n ap fè live pou ou menm pou konprann kòman sa ye, ok? So la, so kounye a l pral ba w kisa ou menm ou jere. So, ou pral chwazi sa w vle. Tankou si se influencer ke w ye, w ap peze creator an. So, n ap peze sa a, ou ka peze tankou lòt la, sa yo tou, si se paj business, ou peze. Tankou, ou peze sa ki gen rapò avèk paj ou. So, mwen menm, kòm mwen menm se yon kreyatè, m peze sa, epi m peze ti flèch sa. Sa a, se yon update, m pa menm konnen si l te genyen Instagram nan, tankou YouTube, TikTok. So, la l pral mande w pou kisa w bezwen use tankou hashtag yo. So, si w vle YouTube lan, w ap peze YouTube. Men mwen menm, m te fè l pou Instagram paske m pa t konn si l te gen YouTube, paske dènyè fwa mwen te tcheke, m pa t wè YouTube lan. So, la n ap tcheke Instagram. So, si w vle, ou kapab itilize sa yo, men mwen menm, bon, kòm m pa nan bagay sa yo, mwen p ap pran youn, ok? So, la l ba w plizyè koze pou seleksyone. Bon, nou p ap pran okenn, anyen la, bon, nou sipoze pran youn la. An nou gade kisa pou nou pran, tankou, ok, an nou di komedi, paske nou toujou poste bagay ki fè bèl, ok, fashion, entrepreneur business, art, ou kapab di beauty tou, design, bon, whatever sa ke w vle, bon, ou sipoze chwazi 3, ok, n ap chwazi, an nou pran sa, ok, 3 sa yo, bon, la, sa se email mwen, epi l pral voye, ok, sa, ou sipoze, ok, ou sipoze, bon, m pa t konn sa, n ap ekri Bon Detay TV la, mezanmi, pran tan nou pou nou fè bagay lan byen, ok, paske sa yo update, paske dènyè fwa mwen te use li, mwen pa t wè bagay sa yo, so sa yo jis tankou fèk vini la, ok, so pran tan pou fè tout sa yo la, an gran jan, an gran kantite, ok, so la, la l di pwofil mwen an kreye, so an nou peze flèch lan ankò. So la, m kwè se la ou pral, bon, gen bann bagay la, m wè la, ki nouvo. Bon, mwen menm, kòm mwen, m pa nan bagay sa yo. So, n ap tape Ayiti. So, an nou gade pou nou wè. Bon, ok. So, n ap peze hashtag. Bon, ok. Avan ke pou m fè bagay sa yo, n ap wè anba la, li gen trending. Tankou hashtag k ap fè gwo koze yo la, si nou peze yo la, n ap wè ki hashtag. Wè la, yo moutre nou Instagram. So, gen 287 moun ki kopye hashtag sa nou wè ki la, se li menm k ap byen mache nan moman. Dezyèm hashtag, tankou gwoup hashtag k ap seleksyone, paske ou sipoze gen 30 nan Instagram. So, dezyèm sa, sa se 90 moun ki kopye l, 40 moun focus on the good, an bann bagay, reel video. Ok, sa se pou moun ki gen videyo k ap poste nan Reels yo, ou kapab kopye sa. Videyo sa trè enpòtan, guys, pa bliye abòne avèk channel la, paske sèl mwen menm k ap fè jan de videyo sa yo sou entènèt. Bon, ou p ap jwenn sa ankò, paske mwen menm tout sa ke m konnen, mwen vin pataje l ansanm avè nou, ok? Malgre videyo an long, men m pran tan m pou m kapab tankou eksplike nou bagay lan nan bon ti mamit, ok? Bon, la, nou pa nan bagay ameriken an, so si ou menm ou poste bagay ameriken, ou kapab vin la pou pran hashtag sa yo. Oubyen si ou menm ou pa gen kòb pou peye app lan, m kapab vin la, m kopye yo ba ou, epi m voye yo ba ou, epi ou menm w ap use yo, whatever lè ke w vle, ok? Nou pral nan generate, nou pral tape Ayiti. So la, li moutre nou kisa ki pòs ki gen anpil moun ladan, tankou pòs. Anpil moun tankou ki hashtag ki gen plis tankou enpresyon ladan. Si toutfwa ke ou fè yon pòs ou use premye an, l ap yon bèl bagay. Si w use dezyèm nan, l ap yon bèl bagay. So, premye an gen 4 239 516 pòs ladan. Ou kapab use hashtag sa paske li vrèman bon. Bon, si w gade love lan la, love lan gen 2.2 bilyon, 2 bilyon, ok? La, se pa tankou milyon non. Ou kwè? Non, bon, mwen, m pa fin twò fò nan matematik. La, m kwè se 2 milyon oubyen 2 bilyon, bon. N ap pran jan li an nou menm, ok? Haitian Pasta Day, Haitian Girls, Haitian Music, This is Haiti. Ou kapab itilize hashtag sa yo pou kapab fè tout bagay yo mache. Ann nou eseye make Rutshelle pou nou wè ki hashtag ki ap byen mache pou Rutshelle Guillaume. Ann nou gade pou nou wè ki, bon. N ap wè nan moman, Wendy King pa fin twò ok, Widiana Boudou pa fin twò ok, Tony Mix ok, Rutshelle gen 211 000 pòs, so Trouble Boy gen 55 000, Visit Haiti gen 279 682 pòs moun ki poste ladan. So, hashtag sa ou kapab still use li paske l ap mache, ok? So, pa bliye al download, bon, gen bann bagay la, bon, mwen la, se paske yo fèk vin la, bon, m pa menm wè bagay sa yo la menm. Ou kapab konekte paj Instagram ou an ansanm avèk sa. An bann koze nan aplikasyon an, se yon aplikasyon. Men la, ou wè la, li di tap, gen, bon, hashtag sa gen 1878 moun ki kopye l e k al paste yo nan pòs Instagram yo. Mwen swete ou menm ou pran nòt, paske se sèl mwen menm w ap wè k ap fè jan de video sa yo k ap moutre w bagay yo san filtè. Pa bliye abòne avèk channel lan si w pa t ko fè sa, paske gen yon pakèt video nou pral pote pou nou menm. Nou pral jis pale, n ap moutre w, n ap fè teyori, e n ap fè pratik. So pa bliye like video an, paske lè w like li ou ankouraje m kreye video, ou ede lòt moun wè video sa. Al eseye l, vin di m sa w panse nan kòmantè an, e pa bliye pataje l bay yon zanmi ki pa t konnen. Bye bye tout moun, randevou a la pwochèn pou yon lòt video ankò. Gang, gang.